pou jan li gen kouraj pou l sipòte lòt moun, ki se lasè Papito oubyen lasè Yvène Jean. Se yon moun ki trè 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 sipòtab, li sipòte lajenès pou nou te kapab reyisi pwogram sa. Nou pa ka pa remèsye l, yon gwo kout chapo pou ou, ke Bondye li menm nan gras li, nan amou l, pap kontinye beni w, kapab kontinye beni w an abondans. Dezyèm moun nou genyen se lasè Ewidson. Se moun sa yo k ap jere diri a pou nou. Y ap jere vyann nan, y ap jere tout bagay deyò a pou nou. Pita la nou pral wè ki sòt de diri nou pral manje la. On diri m pa konnen menm. Diri a nòmal deyò a, m poko menm manje l m pran sant li. E twazyèm moun, mezanmi se te gwo moun wi, k ap travay pou pwogram sa li menm li kapab reyisi. M pa t ap ka kite anndan pou m t al soufle dife. E lasè Kal Henry, se madam, bèl ti madam mwen ki te pase la, e pa pou mwen non, pou mari l. Se te samdi a wi. Bèl ti madam ki sot pase la pou mari l. Se li menm moun sa yo ap bay sipò yo nan lakizin nan, an bon kreyòl nan lakizin nan. Moun sa yo ap ede manje yo. Ebyen nou genyen, nou wè 2 sè la. Moun sa yo se yo k ap sipòte kizin nan toujou ki se la sè Modilia. Kiyès li ye? Ok, la sè Modilia epi la sè Atilia. Sa vle di moun sa yo se gwo moun yo ye. Si se pa yo menm, nou p ap niche bouch. Paske moun sa yo konn kòman yo prepare diri, yo konn kòman yo prepare vyann. M wè yon koulè vyann deyò a m potko wè l. Genlè premye fwa m lajenès ki genyen sèlman. E gwo koze. Epi nou genyen la sè Jackson. Se moun sa yo, si nou wè nou pral bat bouch talè, se gras a moun sa yo ke nou pral bat bouch talè, nou pral niche men. Se sa k fè, gen anpil moun ki deja di m konsa, diri sa jan l kit la, yo p ap manje l avèk kiyè, se avèk men yo pou yo pa pèdi grès yo. Se sa ke yo di mwen. Enben m dakò avèk yo, pa kite kiyè a oubyen sa l ye a pran grès li manje nou. Nou gen anpil moun mezanmi ki sipòte nou, yo pote kolaborasyon yo, sa ki bay diri, sa ki bay vyann, sa ki bay lajan, sa ki bay ji, sa ki m pa konnen, sa ki kouri moto, kouri moute, kouri desann. Nou gen yon gwo bout tonton la e ki se frè Jackson, madanm li nan kizin nan, nan bò pa l, epi li bò kote pa l ap fè gwo travay, li sipòte lajenès nan fason yo kapab pou nou reyisi pwogram nan. E n ap pase pou nou remèsye gran frè Izarak, gwo tonton sa nou wè k kanpe dèyè a, se yon gwo konbatan ke l ye, li travay di nan lajenès la, moun sa yo nou pa ka peye yo, nou pa gen lajan ase pou n peye moun sa yo, menm si n ta ba yo 50 goud, demen si Dye vle l ap fini, se sèlman Bondye ki ka peye yo. Nou gen frè. Pwogram nan, e nou gen frè Yverno Jean, e gran konseye. E lajenès, moun sa yo travay anpil anpil. Si se pa t yo menm, mwen m ta ka di w m te leve kouri deja, paske tèlman gen enkonvenyan pou pwogram sa pa te reyisi. Travay levanjil la se pa yon travay ki fasil. Si w pa gen konviksyon, ou p ap ka fè l. Si w pa gen yon moun ki pou ankouraje w, ki pou bò kote w, ou p ap ka fè travay sa. N ap remèsye ankò e lasè Alinèz ki travay anpil, ki sipòte osi lajenès. E yo travay, non sèlman yo tout kote, yo deyò, yo anndan, y ap sipòte lajenès. E epi, n ap remèsye frè Christian, ki se gwo gitaris legliz la, li sipòte lajenès, l ap jwe, l ap bay lajan, l ap fè tout bagay. L ap fè tout bagay kote pou pwogram nan li menm kapab reyisi. E nou p ap bliye pou n salye tout staf la, legliz la an jeneral, menm si m pa ta ka site non yo de inite, men m panse ke tout legliz la, gwoup dam nan an jeneral, mwen felisite nou pou sipò nou. E tout moun ki dakò pou vini aprè midi a pou sipòte lajenès, se pa yon bagay ki pèdi, se pa yon ka pèdi. Bondye ap peye w sa, e travay la li menm l ap avanse. Bondye gen gwo dosye ke l ap regle pou ou. E n ap remèsye e nou salye osi pastè Michel e li menm ki m kapab di w ki se gran patwon legliz la, li k bèje legliz la, se li menm ki ankadre jèn yo, li menm ki valorize jèn yo ki fè nou kapab re e ap òganize gran pwogram sa yo. Si li pa t ankadre nou, si li te kache e talan ke n genyen, si li te bouche nou, nou pa t ap ka fè anyen. Se li menm ki mete nou de valè, epi kounye a nou ka rele lòt moun vin danse, vin rejwi avèk nou nan non Jezikri de Nazarèt. Nou salye lajenès antyè, tout jèn yo, Etwal Briyant, e tout gwoup ki te avèk nou, legliz Santo Cero, mwen salye nou an jeneral e mwen swete nou kouraj, pa dekouraje, ann kenbe men, batay la pa dèryè, se devan l ye. Legliz ankò e Koutoupou ki te la avèk nou, nou salye yo trè fò, batay la pa dèryè, se devan l ye, n ap avanse. M panse gen anpil moun, èske m gen moun pa, gen moun m pa remèsye la? Ki moun ye? Gon moun ki rete ki di m mouri wi. Ok e maestro Richard oubyen frè Richard e li menm si li sipòte lajenès anpil tou e li son manb lajenès èske w konprann. Li bezwen pou m bay salitasyon l apa m fè l kado l. M pa gen pwoblèm sa. E manm dakèy, tout moun an jeneral, mezanmi m bouke, m bouke, m bouke. Si gen moun m pa bay mezanmi, m a gentan ban nou. M fatige mezanmi, m fatige. M fatige. Nan tout semèn revèy la nou la mezanmi, gen bagay m pap gentan di. Eske n la? Nou pral manje, kounye a lè k rive pou nou manje. Prèske m ka di w ke aprè manje, se a. Moun deyò yo! Pita la lè nou wè moun avèk kiyè, ti kiyè blan, gwo kwis poul, n a bay ba tèt nou pwoblèm. E m ap salye gran potorik gason nou sa, mon grand frère, m bliye non an, kòman ankò? Frè Leonel. E nou salye w sòlda. E non sèlman e nou salye w e n ap fè w pase pa devan, ou kapab salye legliz la nan fason pa w sòlda. Bondye nan gras li nan amou l p ap manke beni w. Legliz, Bondye beni nou. Non pa nou se frè Leonel. Nou gen gran patwon nou fè ivèn yo, nou konn pran ti plezi. M chonje m te malad. Nou t ap kliye apoul ansanm, pandan n ap kliye apoul ansanm, li nan 3, kwè 7 gade, li nan 3, m nan 4. Pandan soti, ou konnen, chak ou rantre nan yon chanm, ou rantre nan yon chanm, ou soti nan yon chanm, epi m vin gon sere lapli ki mouye m, epi apèn m gon sè ki te gon frè l ki mouri Chili, se mwen ki te fè tonnèl la, nan menm aswè a, epi m mouye lapli a, kounye a m tonbe. Men frè Evèn yo pa janm konnen kote m kouche a, se lè 5 è y vin wè kote m kouche a, li di frè Leonel, konsa bagay la bon pou w pa rele m di non e pa fwèt mwen paske m pa ka mache ankò, men se gras a li ki fè m chante, m ap chante yon moso, yon ti kras ti moso, yon ti kras, yon ti kras, silvouplè. Ti kras. Ti kras. Yon ti kras, m pa anpil. Se desizyon pou m ale Kanaran. Mwen konnen fò m travèse dezè a. Menm si sa ta cho anba pye mwen, desizyon se pou m ale, se konviksyon pou m ale Kanaran. Mwen konnen fò m travèse dezè a, menm si sa ta cho anba pye mwen, desizyon se pou m ale, se konviksyon pou m ale Kanaran. Mwen konnen fò m travèse dezè a, menm si sa ta cho anba pye mwen, desizyon se pou, wi, se konviksyon pou m antre Kanaran. Mwen konnen fò m travèse dezè a, menm si sa ta cho anba pye mwen, desizyon se pou m ale. Stop, m jwe pou nou, jwe pou nou. Pou nou. Komite AGEAD antre pou nou. E premye tonton bout moun n ap rele, n ap rele, kòm se li menm ki pi gwo, n ap rele konseye a avan. Depi l pa vini, ok. M t ap kite li deyò. Konseye a ap pase pa devan pou nou. Konseye, konseye and delege. And delege, mezanmi. Konseye delege. Tande byen sa m di a. Li se konseye epi li se delege. Sa vle di pou jèn yo reyini, si l pa la, nou pa nou poko gen machin, se moto, se yo menm ki pou delege al chèche jèn yo lakay yo. E pou fè gwo travay ansenye yo, montre yo gwo bagay pa bò isit, fòme yo, e sosyalman e espirityèlman. Se li menm ki konseye lajenès. Se frè Yverno Jean. Nou genyen, e si w ta bezwen, si w gen pwoblèm nan lari, moto w plat, oubyen w manke gaz, antre kay misye. Se li trezorye a. Gade Mimi, li k sere lajan AG a, ki se trezorye delege. Trezorye delege. Ou wè kòman bagay yo fèt pa bò isit? L ap sere lajan epi l ap chèche moun. E konsa travay la fèt. Se frè Mackendy Estinvil. Se li menm ki trezorye lajenès. Epi nou genyen E sekretè nou se li kap ekri ti bout toto sa li pi kout nan nou e li menm ki pi kout se li menm ki ekri tout bagay tout sa kap pase depi gen yon bagay ki mal pase la oubyen ki byen pase al mandel kòman sa te pase dimanch lan fòl ekril ba ou fòl al gade kote li te ekri la poul ba oul e li ki responsab sa ok e li rele e evensly. Kouman non an? Difisil oubyen Black Difisil. E konsa li rele, li difisil. E pa yon nèg ki fasil kote w ye la. Nou genyen tonton sa li pi wo pase m, li pi wo pase m, se li menm k ap vise m. L ap vise m, li se vis prezidan. Li se vis prezidan e se yon gwo tonton tonton bout gason li ye anndan AGEAD pou fòme AGEAD se gwo koze l ap fòme AGEAD e nan fason ke Bondye mete sou kè l pou li fòme yo. Mwen menm k ap pale la li se oh maestwo vis prezidan Carl Henry Louissaint Toussaint? Louissaint Maestro Carl Henry Louissaint Mwen menm k ap ou wè k ap redi pale depi talè a la, m pa t dwe menm la toujou la, m ta dwe ap manje deja. Se frè mwen menm, se mwen menm ki prezidan, depi lè ou konnen Jovenel desann nan, se mwen k prezidan e lajenès. Se nou menm k ap dirije pa bò isit, lajenès pa bò. Si w bezwen kèk enfòmasyon ki plis, fò w rele m, fò w pase pa mwen. Ou pa ka jwenn nèg sa yo sèlman w pale avèk yo, fò w pase pa mwen menm pou m ka ba w pèmisyon pou fè e pou w jwenn youn nan jèn sa yo. Se konsa sa ye. Non pa m se Maestro Prezidan Dieuvé François. Depi se moun, kèlkeswa kote w ye, depi w siyen François, ou se pitit papa m. Depi se François ou siyen, m pa byen konnen si li te gentan nan flannè, kòman l te ye, ou se pitit papa m. Mèsi. Alò se tout sa n te gen pou n te montre ou. Epi staff la, nou p ap gentan pase w tout. Tout sa yo se manm. Depi se ble yo wè a, tout se manm AGEAD. Se grandi n ap grandi. E pase non, pase non, si m pa si m pa vin avèk nou se yon pwoblèm. Vini, vini mesye, vini. N ap rele premyèman. Pa non m rele nou. Vini, vini. Trè byen, trè byen. Sa vle di, talè a m te di w ke depi se mayo ble ou wè la, inifòm ble sa yo a, yo tout se AGEAD, Association des Jeunes de l'Église Assemblée de Dieu. Ret tann timoun, se mwen k ap ban nou. E, pase pa devan non frè sa. Ou pa jèn? Oh. Et les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Epi nou genyen e anpil tout jòn sa yo wè la, se AGEAD yo ye tou wi. Men Epi yo menm yo laj yo yon ti jan minim toujou, nou kite yo, nou poko rele yo jèn. Pou pa panse lè n al rele yo jèn, pou pa konnen yo jèn, pou pa pral nan bay e granmoun a yo pwoblèm. Sa vle di timoun sa yo poko jèn, yo nan aj minim toujou, y ap swiv lajenès, y ap gade sa lajenès ap fè. Kounye a, si sa yo tonbe, si sa yo mal pase jèn ki gitan aje pou jèn nan, si yo mal pase, yo ap bay move egzanp pou sa yo tonbe tou. Kounye a, n ap bat pou nou ba yo bon egzanp, epi konsa, yo kapab swiv egzanp nou pou yo fè bon bagay. Nou gen premyèman avèk nou, nou gen se frè Isaac Wilner. Wi, se Kalan wi. Millionè Vince. Non pa m Paul Richard. Woldorf Meyis. Emerson Joseph. Lucilla Misael. Getchina Thermitus. Zephyrin Isnailov. Nou tande byen? Nou pa tande byen. Isnailov Zephyrin. Thermitus Love Getchina. Lucilla Misael. Emerson Joseph. Woldorf Meyis. Paul Richard. Anelio Davis. Ya. Se fini. Se fini. Mèsi mesye m yo. Ebyen sa estaf lajenès la ou wè, ou wè isi a gen jèn, isi a gen jèn. Isi a gen jèn mezanmi. E m gen deyò toujou men yo. Y ap make. Sa ka la ka wè l. Depi w deyò pa ou soti. Sa ka la ka wè l. Vini. Nou ale, nou ale. Mèsi. Mèsi, mèsi. Madam, k ap fè foto pou yo? Wi, n ap fè foto yon fwa. Fè foto yon fwa. E.